4 novanm, OIM pral lage randevou imanitè a. Ou menm ki te deja nan lis nou nan Max Agency, ou jwenn posiblite pa w la kounye a pou n pran randevou a pou ou. Mentnan, ou menm ki te deja nan lis la, deja nan lis la. E n ap kontinye pran moun pou lis la. Men konnen ke moun ki te deja nan lis la deja, moun sa yo, yo deja nan lis la. E yo te antre nan lis la avèk 50 pousan. Dakò, moun ki te deja nan lis la, yo te antre nan lis la avèk 50 pousan. Kounye a la randevou a, OIM pral lage l 4 novanm nan la pou antre nan lis sa, kounye a ou pral bezwen peye 100 pousan. Dakò, se konsa l ye. Ou menm ki te enskri nan lis la lontan sa, e nou te fon kanpe l pa rapò avèk tan OIM te pran pou l te bay randevou a la, OIM deja anonse ke l pral lage l 4 novanm, 4 novanm, randevou imanitè. Jis antre an kontak avè m depi kounya la, ou menm ki potko enskri nan lis la, antre an kontak avè m jis pou fè rezèvasyon pa w la, pou gentan rezève plas ou pou pran randevou a 4 novanm. Nou konnen ke nou pral gen anpil moun la mentnan ki ap pran randevou pou nou. Men, ou menm ki bezwen youn nan moun sa yo, jis antre an kontak avè nou la pou nou kapab pran randevou pou ou. Gen moun ki deja nan lis la deja, moun ki te deja nan lis la nan lè nou te lage l la, kounya pou antre nan lis la ou bezwen peye 50 pousan, 100 pousan. Ou menm ki te antre nan lis la nan moman ke ou te antre a ou te peye 40 pousan. M pa di okenn moun sa, men ou menm pou antre nan lis la mentnan, ou pral peye 100 pousan pa tèt moun. Bon, antre an kontak avè nou la mentnan nan +55 15 99 14 9 21 03. Se nan nimewo sa w ap jwenn nou nan Max Agency. Nou deja ap kontinye pran moun nan pou randevou imanitè k ap tonbe 4 novanm nan la. Konnen nan Max Agency nou pa lage videyo pou views senpleman. Nou konnen se senpleman sa nou fè, lage bòn videyo, bòn enfòmasyon, nou pa bay vye enfòmasyon. Tout moun ki t ap di an janvye, tout moun ki t ap di an fevriye, tout moun ki t ap di nan dat yo te konnen an, men m potko janm bay dat. Sèl sa m te konnen, si n al raple nou, m te di ke OIM sipoze lage lane a la pa rapò avèk kontra l pral fini fen desanm nan la. Li sipoze lage l pase OIM pa egare. Se ke se sa, antre an kontak avè nou nan +55 15 99 14 9 21 03. Randevou a tonbe, pataje videyo sa pou kapab nan lis sa la. Ou kapab jwenn yon fanmi w jwenn videyo a, yon zanmi w, e kòmante, bay bèl travay Max Agency ap fè.